avèk yon paspò brezilyen, ou gen posibilite pou vwayaje nan plis ke 160 peyi nan mond lan, prèske san viza. Se sa k fè ke anpil Ayisyen ki o Brezil, yo toujou ap chache opòtinite, yo toujou ap chache mwayen pou yo kapab pran nasyonalite brezilyèn nan. Ebyen, nan videyo jodi a, se yon kesyon mwen vin reponn. Yon moun te poze m yon kesyon sou WhatsApp. M ap mete kesyon sou ekran pou nou ka li l tou. Li di, fè rechèch pou fè yon videyo. Si yon Ayisyen fè pitit Brezil, aprè konbyen lane l ap ka natiralize? Silvouplè. Avan ke mwen reponn kesyon an, kite m pran letan pou m remèsye chak moun ki abòne, ki like, oubyen ki kite yon kòmantè pou mwen. Sa vrèman fè m kontan, fè m plezi. Si w gen kesyon, pa ezite pou poze l nan kòmantè la, oubyen swiv nou sou Instagram. Ou ka poze kesyon an kèlkeswa kote w vle, swa sou YouTube, swa sou Instagram. Si w gen nimewo WhatsApp mwen, ou ka ekri sou WhatsApp la tou. Peyi yo pa gen menm lwa, yo pa gen menm prensip yo, yo pa genyen menm lwa. Pa egzanp, o Brezil, depi timoun nan fenk fèt, depi timoun nan fèt o Brezil, li tou gen nasyonalite brezilyèn nan. Èske w te konnen ke si yon timoun fèt Sendomeng, si manman l pa dominikèn, si papa l pa dominiken, se byen dezole, li mèt fèt an Repiblik Dominikèn, li pa dominiken oubyen li pa dominikèn. Pou li dominiken, se swa papa dominiken oubyen manman dominikèn. Dans le cas contraire, dezole, li pa dominiken. Nou konn tande sa ke nou yon timoun li se ayisyen, manman l se ayisyen, papa l se ayisyen, yo chanje non l, yo bay yon dominiken papa l oubyen yo bay yon dominikèn manman l, jis pou l ka gen nasyonalite a. Si se pa sa yo fè, li p ap ka gen nasyonalite a. Tandiske Brezil, depi timoun nan fèt, depi timoun nan fèt sou tèritwa Brezil la, li tou brezilyen, li tou brezilyèn. E depi l brezilyen, li brezilyèn, li gen posibilite pou l genyen paspò brezilyen, l ap ka vwayaje nan plis ke 160 peyi nan mond lan, san li p ap bezwen yon viza. Pa egzanp, si yon Brezilyen ap soti Brezil pou li ale an Repiblik Dominikèn, li pa bezwen viza. L ap jis ale, achte tikè l pou l ale, l ap achte, l ap gen tout dokiman ke yo mande yo epi li prale. Tandiske nou menm ki se Ayisyen, nou se vwazen, nou se vwazen Repiblik Dominikèn, pou nou sot Ayiti pou nou rantre an Repiblik Dominikèn, fò nou gen viza. Pou nou soti Brezil pou nou ale Sendomeng, nou bezwen viza tou. Men avèk yon paspò brezilyen, ou gen aksè pou w vwayaje nan anpil peyi nan mond lan san viza. Kite m reponn kesyon moun nan te poze a. Aprè konbyen tan yon moun ap ka natiralize si l gen yon pitit o Brezil? Si ou gen yon pitit o Brezil, w ap ka natiralize aprè 1 an sèlman. Mwen di aprè 1 an. Aprè 1 an, se si ou genyen yon rezidans pèmanan. Nou konnen Brezil gen 2 tip de rezidans. Gen rezidans pèmanan, gen rezidans pwovizwa. Aprè 1 an, si w gen yon pitit, e ou te gentan gen, ou gentan gen 1 an o Brezil, plis ke 1 an menm, epi w gen rezidans pèmanan ou, ou gentan elijib, ou kapab ale mande, al fè demann pou chanje nasyonalite w. Dans le cas contraire, si ou pa gen pitit o Brezil, konbyen tan w ap bezwen pou w kapab pran nasyonalite a? Si ou pa gen pitit o Brezil, w ap bezwen sèlman 4 an. Aprè 4 an, w ap gen posibilite pou w pran nasyonalite brezilyèn nan. An menm tande anpil moun ap pale de sa, yo di ke nan 4 an, yo di fòk ou fè tout 4 an isit o Brezil san w pa vwayaje, san w pa soti, pou w pa al fè 1 an, san w pa al fè, pa egzanp, si w pral Ayiti, pou w pa fè 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, sinon y ap retire l nan sa ou bon. Gen moun ki di wi egzakteman, si w ale si w al Ayiti, y ap retire tan w fè Ayiti a nan tan ke y ap al kalkile a. Gen moun ki di non, li pa konsa egzakteman. Men yo di fòk ou gen 4 an avèk yon rezidans pèmanan. Dans le cas ou pa gen pitit, dans le cas ou gen pitit, w ap bezwen 1 an sèlman. Se trè fasil, se trè fasil. Li vrèman enpòtan si yon moun gen posibilite pou pran nasyonalite a, jis pran l, si w santi w ou jis konfòtab pou pran l, jis pran l. But, se pa tout moun k ap pran l malerezman. Anfen, mwen kwè ke mwen reponn kesyon ke ou te poze a. Men avan ke m ale, kite mwen di ke si ou gen lide nan tèt ou pou w pran nasyonalite brezilyèn nan, yonn nan konsèy ke m te ka ba ou se chèche aranje dokiman w yo. Ou konnen yonn nan dokiman ki vrèman nesesè, yonn nan dokiman ki parèt yon ti jan difisil, se sètifika CPIBRAS la. Sètifika sa li yon ti jan difisil paske pou pran l fòk ou fè yon egzamen, fòk ou pase egzamen an, fòk yo teste pou wè èske ou pale lang nan, èske ou ka, èske ou merite nasyonalite a. Oubyen tou, ou ka pran yon kou, oubyen w ale lekòl, swa w gen yon diplòm oubyen yon sètifika nan yon domèn kèlkonk, depi w gen sètifika sa oubyen diplòm nan, ou p ap bezwen sètifika CEPIBLAS la ankò. Paske si w al lekòl, w al nan kou pwofesyonèl, ou gen yon diplòm, ou gen yon sètifika, se paske w pase kou a. Ou pase kou a, se paske w konprann kou a, ou fè egzamen deja, yo poze w kesyon, ou reponn, se sa k fè ke yo ba w sètifika. Enben, se prèske menm bagay la tou, ale nan, al fè egzamen pou wè èske ou ka pale lang nan, jiskaske yo ba w sètifika, but, m pa wè sa ankò. Si w gen posiblite pou w pran yon kou, aprann yon kou, fè efò pou w gen sètifika, oubyen ou fè efò pou w gen diplòm, konsa l ap pi bon pou ou gentan prepare chemen w deja, se pa lè ou pral, ou bezwen natiralize a pou tèt ou cho, pou w ap fè tout bagay yo. Chache prepare w dabò, mete tout dokiman yo an plas, konsa pou w ka fè bagay ou yo an lòd. Se te yon plezi pou m t avèk ou nan ti videyo sa, m espere ti videyo sa ede w. Pa bliye pataje videyo sa, like li, kite yon kòmantè pou nou, e n ap vrèman kontan. N ap wè touswit nan yon lòt videyo, se te zanmi w Jean Vico.